Ban m di w yon bagay, non, fò w konn kòman pou w pale avè m la, fò w konn pou w pale, e travay m ap travay avè mesye a, li sipoze gen respè pou mwen. Gad kòman w jeran lakou frekan. Jeran lakou frekan? A vle di, ban m di w bagay, tande sa m ap di w la. Men ke w wè m ap travay avè l, m gen fanmi isi a. Desann vwa w, desann vwa w. Ban m di w yon bagay. Nan kay isi an, se mwen k konnen, mwen koupe, mwen krache. Ou pa ka ban m presyon nan kay la, se mari m ki achte kay la pou mwen, ok? Wi, n ap byen, wi, n ap byen koupe vre. Ou pa gen presyon pou mwen. N ap byen koupe vre paske n ap mennen pil nèg la lè mari nou pa la. Mari nou ap travay byen di nan konstriksyon. Ban m di w, ou se yon landjèz, pou sa w mete w deyò nan kay la. E sa m pete fyèl ou nan kay la. Kay sa se pou nou l ye, oubyen mwen menm k ap peye? Anben, e pa de kesyon, men, anben, e pa ou menm k ap peye kay la, e mari nou k ap peye kay la. An, mari nou ap peye yon kay, donk se mari nou ap vini travay konstriksyon, n ap pale mal, n ap di men sesi, men sela. Nou menm fanm. Bon landjèz ou ye, poutèt sa m gen pou m dope lè mwen gade w. Anben, mwen m ka mete nou sou, m ka mete nou sou isi a. Manti. An, m pa ka mete nou sou isi a. Manti, m ap mete w deyò avan. Anben, pèsiste m kwè, pèsiste m kwè, pèsiste m kwè. E sa m pete fyèl ou nan kay la, se sa menm nan, o. M ap mete w deyò nan kay la. Anben, sa vle di ou peye kay sa bò isi a? E pa tou ki peye kay la. Bò isi a, se mwen k konnen, mwen koupe, mwen krache. Ok, dayè ke m nan kay la, m soti lè m vle, m antre lè m vle, m pa gen dwa pou fè m anyen. Pou w gen prensip, e sa w pa travay bò isi a, youn nan ou. E sa w soti, w al travay yon lòt kote, Si m di mari mwen mwen pase fini, fò l dakò avè m. Non sista, m konn sa m ap fè pou li. Li mèt poze l, m konn sa m ap fè pou li. Sa k pi nesesè m ap fè l pou ou. Ban m di nou bagay, tande, pou m gen respè pou nou, nou menm fò nou gen respè pou mari nou. Kòman fè chak lè mari nou pa la, nou mennen nèg la? Landjèz wap fè manti. Landjèz wap fè. Ya fò ou jwenn manje nan men mari m nan sa fè ou bay manti wi. Bon son visye ou ye. Anben bon visye tou moun pa visye moun ki pa konn bon respè. Se ou e nou menm ki te pou kite isi. Non, non nou menm kap kite bò isi a pou mari m achte yon kay pou m kite bò isi a. Wi. Anben ma wè. Anben wè bon sa map fè pou gade m nan je. Lè mwen pale w pa met tèt ou atè. Bon m di w ba, e lè w ap pale ansanm avè m pa rele sou mwen. Paske ou menm k ap travay bò isi a, m p ap travay ansanm avè w bò isi a. Ou pa tou kite tout bagay yo la, ou pa fè anyen, kounye a w panse w ka monte sou mwen, en, m pa pran sa. Bon, pandan sa m di nou, pou n gen respè pou nou, fòk nou gen respè pou mari nou. Ki respè? Ki respè mari nou al, ok, ok, ban m di w, nou pa nou gen respè pou mari nou, kòman fè mari nou al travay, nou ap mennen nèg nan kay la. Ok, ban m di w mari m poko kenbe m, ou ka fè landjèz sa men li pa kwè nan sa. Li pa ko kenbe nou? Li pa kwè nan sa. Li pa kwè nan sa. E si m t ap mennen nèg mwen ap mennen nan kay kote nou mwen, m ta pral nan otèl ak nèg la. Anben, jou pa jou gen, jan pa gen pa linèt. Nèg la vin la, n ap di mari m e kouzen nou ye, kouzen sesi, anben fè m pa. M pa gen kouzen, m gen kouzen, m gen fanmi. Ya, anben, anben. Mwen menm depi, wè, wè, mwen menm depi m kite isi a. Ey, pa ranse avè m tande. Gade, pa ranse avè m, pa ranse avè m. Wè lè mari m vini, m ap pote mari m vini. M ap pote nou vini. Anben, anben, fè m pa viv nan kay la byen. Lè fini w ap fè mwen pou w ap bale, w ap bay sesi sa, ou pa gen wòl. Mari nou ban nou wòl, wòl nou gen nan kay la. Anben, anben, si w wè sa, ou menm ki gen dwa pou kite kay la. Tout travay ki gen nan kay la fò w fè. Epi lave veso, lave veso, lave lave veso la, lave veso, lave veso. Soti, soti nan kay la, m ap fè w soti nan kay la, mwen konn sa m ap fè, sa pi enposib la m ap fè. Hey, sa w fè la? Non, e ravèt m ap retire ladan wi. Wi, ravèt, yon ti ravèt m ap retire ladan wi. Ravèt w ap retire ladan? Wi, ravèt. Kote manje sa ya gen ravèt ladan? Bon, kòman w fè visye konsa pitit? Ou voras, kòman w fè ye konsa? Lè manman w t ap fè w ak manje li te bon? Visye, visye. Non, m pa di w e ravèt m t ap retire ladan. Èske lè manman w t ap pran w sa ak manje li te bon? Oswa lè papa w t ap mete w nan vant èske se manje li te pa bon? Dayè ke nou pa gen dwa pou nou verite. Nou tout ap fè sa k pa bon nan kay la. Nou tout ap fè sa k pa bon nan kay la. Sa m fè? Sa n ap fè? Wè m vese li pa lave non. Y ap tcheke manje. Ti manje m t ap tcheke pa ravèt m t ap retire ladan. Kot ravèt la? Ban m ravèt la. Kanpe la, ban m ravèt la. Ravèt la gentan ale, li gentan ale. Ou manje ravèt la tou? Li gentan ale. Wè ravèt la gentan ale. Èske ou manje ravèt la tou? Ravèt la gentan ale. Menm asyèt ou pa lave. Bon, kanpe la, bon m ap pa lave w ap rale gad yon zen. Bon se ou k mèt kay isi a? Oh! Epi lè n ap pale avè w, leve tèt ou pou gade nou. Non men m pa leve tèt mwen, m pa leve tèt mwen. Ou fè visye konsa, oh oh. M visye, m visye, m visye nou menm nou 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 fè kisa? Pale sou sa w di a, nou fè kisa? Se pa avèk zong ou n ap pale. Nou fè kisa? Hein? Nou fè ok, nou visye kisa nou fè nou menm? Mwen, e pa ravèt la mete nan manje a. Kote ravèt la? Ou manje ravèt la tou? Èske ou manje? Ravèt la gentan ale. Ravèt la.